Nou gentan travèse ane 2025 lan. Nou gentan antre nan dimanch 4 janvye nan ane 2026 la. Nou kòm k ap konstate nou nan direksyon prensipal Kolèj Bon Samariten de Kafou, dirije pa le reveran pastè René Lucas. Nou espere ke lekòl la te gentan kòmanse travay. Se yon espesyal n ap lanse pou janvye 2026 la. Nou konstate ke gen anpil timoun nan sosyete a ki poko al lekòl, sitou nan komin Kafou. E n ap lanse yon apèl bay tout dirijan yo, tout dirijan ki responsab ki nan komin Kafou, pou timoun ki poko al lekòl yo, Bon Samariten konte ede yon ventèn, yon ventèn k ap gen pou pase lekòl la, bay mwatye nan sa yo ta sipoze bay pou pandan janvye a. Ok, pou timoun sa yo pa pèdi ane eskolè 2025 2026 la. Kolèj Bon Samariten se yon lekòl ki reponn a tout prensip, a tout nòm ministè edikasyon nasyonal. Nou travay de kindergarten jiska sizyèm ane fondamantal. Nou espere ke tout moun k ap swiv nou, ou menm ki ta gen nan lide w pou ta sipòte yon timoun, ou ka fè sa. Paske talè w ap wè yon nimewo k ap pase anba a. Men sonje byen, edikasyon an li menm, li se kle.